Se pa dat m ap chèche w non, manman. Mwen menm m ap chèche a wi. Kote m konnen w? Ou pa sonje ou fè kwazman ansanm avè m deja? Non, non. Ou menm non? Ban m di w yon bagay menm. E pa ou menm dènyèman m te mande si w pa konèt bòs 4 pòch kòb la, ou te di m non an? M pa raple m non mwen menm. Ou pa raple w? E pa ou m sot ansanm avè l la? Mwen menm? Ki kote? Anndan. Epi tou menm si w sot ansanm avè l, sa sa gade w. Oh! Kòman w ap pale ansanm avè m konsa, Lady? Sa k pase w la? Hein? Vin jwenn mwen. Sa k ap pase w konsa? Kisa yo k ap pase w? M ap pale ansanm avè w menn bagay sa w ap moute mal. Men kisa yo menm? Kisa m ye mwen menm? Ou bezwen konn kisa m ye? Wi, m bezwen konn kisa w ye. Site dènyè priyè w menm. Fè sa w ap fè a non, m pa vle. Oh! Ban m di w yon bagay menn. Ou konn sa k pase? Bòs sa m gen bezwen gen kontwòl li menn. Chèche l, chèche konn kote l ye, mwen m pa konn anyen de bòs lan. Jan w wè l la e konsa m wè l tou. Kijan w te fè te poste w ansanm avè l nan ba? Sa ka rive, nan ba, tout moun ka rantre nan ba m ka poste a ou menm. Jan li di a pou w fè kòl sou mwen mesye. M pa ouvè ak pèsonn. M pa E nan liy sa, sa w pèdi nan liy sa menm? Oh oh. Wè la, la son wout li ye pou tout moun. Tout moun gen dwa pase la. La son wout li ye pou tout moun? Wi. Tout moun gen dwa pase la? On pwochèn fwa ankò, tande men. M ba w chans la, al fè wout ou men. Bullshit. Mesye oh. Sa fè 2 fwa misye kwaze avè m l ap mande m pou bòs. Epi tou l ap rale zam sou mwen. Ou konn sa m ap fè? M ap achte yon zam. Nenpòt lè misye rale sou mwen, li pa bon mwen, m ap ba li. M ap fè yo kite sou li. Li di a moute sou mwen mal, men, bagay, men. Sa ki nan tèt mwen ki fè m, ki vin enpresyone m, men, lè m ap gad pati anba Lady a, men, vrèman enterese m. Antouka. Pwoblèm. Kòm cheri. Ki mirak ou kreye ti tan sa pou mwen jodi a? E jodi a m oblije, m te sa e desizyon m jodi a pou m te pran pou m fè yon ti pale poutèt nou gen lontan n pa fè ti soti fè bay ti pou n fè ti pale nou. Humm la yon bèl ti kote, gen bon van. Men li tap sipoze jodi a la menm pou nou te ka fè yon, te met yon ti brason la, yon ti. M ta, m te espere, m te prèske bo la ou menm nan lespri m wi poutèt gen lontan ou pran nimewo telefòn sa baz, m pa janm tande w menm. Men tan non man! Shit! Yo man, ti chen sa yo fò w pale wi! Ok bòs la! Nan se pou di la menm wi ou konnen. Wi man, nou pral fè l demen dimanch la wi. E pa yon cho frè. Bon ok baz pa gen pwoblèm non kòm janm tande wap trete nèg mwen ti chen an menn fè atansyon pou nèg yo pa fè tèt ou frè se nèg sa yo lè yo kenbe w m konnen yo ka kraze w yap maltrete w anpil frè. Pran byen w nan apre piga m janm tande mo sa sot nan bouch ou ankò tande baz pou w pa gen pwoblèm avè m. Wè enben mesye, ja nou gentan konn bagay yo la, nou sou men nou la, mesye pale de afè dil la, kounya e nou de ak la antre nou, nou men konn kijan n ap jere sa. Petèt nou menm k ap pran lari a, e pa mwen menm k ap pran lari a pou nou, nou konprann. Pase nou menm ki pou met may nou menm pou n jwe, pou n soti. Yow mwen konnen men, non bagay konsa ni men. Sa w di, sa w di la? Yo, bon ou konnen depi w afè deal men bagay mwen k la men bagay sa yo. Yeah, nou toujou, nou toujou, nou toujou prè, wi, sa ou konnen bagay nan deal ye men. Men mesye, on fwa l ye, nou pa gen pwoblèm non men. Yeah, nou tou fè lè a konsa. Nou tou boule lè a la, wi baz mwen anfòm men ale men. Yeah, ann ale. Yeah, baz. Pa kontwòl ou menm non men, like pase. M rete trankil, m poze bon w pa vin wè m. M pa vin wè w menn bagay sa yo. Ou chita yon kote wap byen fèl ou pa janm sonje sòlda menm menn. Bon ou pa sonje m pou m sonje w. Gran sòlda m ye ou konnen m pa bliye w non menn. Te gon ti erè bagay sa yo m pat la ou wè sa m vle di w la menn. Ah cheri ban m di w yon bagay. Sa gen la. Lòt jou lè w pat la pè a wi kareman lap vin manyen m wi m chita sou plas la lap vin manyen m patinen m ah m pouse l m pouse l cheri. E ou ki te dakò sa menm? Non cheri m pat dakò sa non lap vin manyen m pase men sou mwen m pouse l. Nan ki konvèsasyon ou te avèl? M pat nan anyen avèl ou pa konn pè a sou moun cheri ou bliye si l sou moun uh uh. E kòlangèt pè an pran gongon yi anben li fout tout tè a vre menn. Ah ou pat konn sa? Oh enben ou konn sa nap fè menn nap jwe ba yo nan plas menn. Wè Map baw sa menn apre jodi a bagay sa pou pa fè okenn bri sa ankò tande menn. Ok cheri. Ok. Dakò bebe. E sa tou i ka vire kalmò ok. Atansyon tou si m kwaze avèk ou avèk yon fanm m ka kraze tèt ou tou. Desann dyòl bayo a sou mwen tou. M ka kraze tèt ou depi m jwenn ou a yon fanm. Enben ok. Enben ok cheri. Oh! Ap gen patnè. Gen poze, ap gen, ba kontwòl ou menm non. Konnen men. Poze men. Yeah. Yo men, pandan se tan men, apa m pa janm wè w men, sa p regle men. M pa t la non bro, m te Ayiti men. Shit. Atan m pa t la non frè, m te anlè a frè. M pap ba w manti, a di w konnen depi w wè ou pa, ou pa. Non, vin nou fon ti pale lè Ou pa gen gòd la nan lakou men bagay sa, depi ti jèn yo fò w eseye sòti met granmoun sou ou, wè sa m ap di w la men. Yo men. Pase nan moman an, tan pyeje bay, wè sa m di w. Yo men, pandan se tan men, m pral kot granmoun nan la, pandan m kite w sot bò la la, m pral kot granmoun nan paske Jou a pa vanse men. Jou a pa vanse. Talè a men. Poukisa jou a pa vanse? Pou di la men. Talè a men m sot rele. Ey yo. Talè a m sot rele 4 pòch kòb. M sot rele 4 pòch kòb. Nou di ke dil la pral fèt demen dimanch la. Demen dimanch la. Demen dimanch la. Denyè lè frè. Depi ke w pa fè bagay konsa menm just m tou poze m pa nan bagay konsa ankò non frè. Se mèt di se nou mwen avè w k ap fè dil. Yeah. Nou n ap avanse a dil nou, nou bezwen yon sèl moun ankò. Aprè nou pa avanse avè l pou n fè l. E ke bon, Dil la p ap pèdi frè. Sonje ke m deja pale w menm bagay sa, mwen m p ap ansanm avè w. A di kanmenm m ap rekipere ni, m ap rekipere bagay la, machandiz la ke w vann nan, e pou mwen kòb la ap nan men w jis, epi n ap kwaze pou n aranje tout bagay. N ap aranje sa frè. Men frè, Pa cho non. Lage patnè, m ap rive pi wo a la. Pa cho non frè, n ap pale frè. Kòman w ye? Mwen la, mwen anfòm, m pa wè w menm non. Ah, ou konnen, m la m ap fè move san. Oh, kòman sa? Pitit, 4 pòch kòb sot fè m yon travay la. Li fin deside l jodi a, li di m konsa, cheri, n ap leve, n ap pran, nou pral pran yon ti van pou n al bwè yon ti krèm. Epi li mennen m yon bèl ti kote vrèman vre, nou chita, pandan n ap pran ti van konsa, telefòn li sone. Telefòn nan sone yon premye fwa, l rakwoche. Apre sa, lè l retounen sone ankò, kòmsi m wè l ap pale yon lang pou m pa konprann. 4 pòch kòb panse l ka pase may sou mwen. Epi, m vin panse avèk yon bagay tou. Lotrejou, konnen m chita sou plas la ansanm avèk Lovely m ap pale. Epi granmoun toutè a parèt. Fason Lovely ye a, m pa konprann fason li a. Menm kote granmoun nan parèt la, atitid li chanje. Kòmsi, m menm m ap pale a Lovely, Lovely annik vire do l ale. Men gon bagay k ap pase. Ou te dwe chèche konnen kisa k ap pase menm. Enben, ou vle di m konsa, 4 pòch kòb avèk Lovely? Malaïka, daprè ou menm, m pa pral chèche konnen sa k ap pase a? Mwen menm Gèdi, ou genlè bliye kiyès ki Gèdi a, Malaïka? M konnen w, m konnen w tèktèk ou ye. M pral chèche konn kiyès ki kiyès k ap, sa k ap pase anndan an, m p ap chèche konnen. 4 pòch kòb, 4 pòch kòb wè m li pa konnen m. Enben fwa yo sanlè kraze. M te pale w. Sonje m te di w sa? M te di w sa. Afè ti nèg tèt pikan sa. M te di w kite l paske w ap pèdi bòs ou a. Malaïka cheri fwaye m p ap kraze non. Si pou fwaye m ta kraze, konnen mwen menm m pa rele Gèdi ankò. A, Enben, se ti tèt zen sa a granmoun toute ta anvi vin di m nan, m pa t janm konnen. Li pa t pale w, li pa t, li pa t, li pa rakonte w? Li pa gentan rakonte m, pitit bon l soti pou l pase fè lanmou avè m sou plas la. Oh, oh! Enben granmoun sa a pa jwe? L ap pase men l sou mwen. Si m pa pouse l de sa m pouse l la, granmoun nan. Hey! Pa ban mwen tout zen sa. Ah pitit mwen m sot kwaze a mennaj mwen la, m sot di l sa, l pral sou do pye l. L ap fè l kite sou mwen. Ou wè granmoun sa, m pa, jodi a fò m kwaze avè l kanmenm. M ap chèche yon fason pou m lage yon 500 goud oubyen yon 1000 goud nan min l, paske m konnen l se yon ti granmoun ki renmen pran ti tabak li, fò l ban m sa k ap pase a kanmenm. Fè respè w, ou konnen w dwe l deja. Ah, m pa kwè non, m pa kwè si l fasil konsa, si w sa w panse a e verite, konnen Lovely ka pas grese men li p ap di w. Non, fason m ap rive sou li a l ap pale ban mwen. Ah, Si m ba l 1000 li pa pale, m ap ba l 2000. Ah, enben e madan bòs ou yo tou gen lajan nan men w, enben. Ou konn sa. Enben pitit, enben nou fon vire la wi. Ok. Kote m ap jwenn granmoun sa la lè sa? Lè sa l pa lakay li, li nan jaden. Nan ki zòn m ap jwenn li la hein? Sa k ap pase nan ti tèt fwaye m nan mwen menm fò m konnen l. An, kounya la menm? Hehey! Bon, ban m mache. Paske fò m kontre ak granmoun nan. Paske granmoun nan konn sa k ap pase. Papa Sen Nikola. Se pa devèn m devèn non. Se renmen nan renmen pale. Ale, ti gason an pran m anndan anndan ba. Ay pouse m. Baw! malgre m fin bwè sèlvèks la, m bwè sèlvèks la, m pa santi sèlvèks la pote m byen. E Lovely tou li menm, m pa ret, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Paske li menm avè e sa yo bay pou Tchèdi a, se de bon zanmi yo ye. M pa kwè li ta ka fè yon bagay konsa. Non, m pa kwè. M pa kwè li ta ka fè yon bagay konsa. E m ta mete e Tchèdi sou men l, men manzè gon frekan li te fè ansanm avè m, fò m tchwe l nan lwa. Menm lè m pa ka tchwe l nan lwa, fò m jwenn avè li. Granmoun, pèt m ap chèche w. Mwen menm w ap chache? Non, ou mèt poze w. M deja pa sou san m la. M deja pa sou san mwen. Pa, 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 pa. Ban m di w, ti sa k te pase. Ou bliye mwen menm, m di w m kon sigarèt n ap fimen nan de pwent. E nan lwa m ap, ou wè sa, m pa gen pou bèl twal. M pa gen sa pou bèl twal menm. M pa gen sa pou bèl twal. M pa gen sa pou bèl twal. Tande granmoun, ti sa k te pase antre nou an, li fini. Bon, m pote yon ti bagay pou ou la, pou ou ka mete sa m pote pou ou. Poukisa, poukisa kòb sa? M konnen ou bezwen ti kòb pou achte tabak mete nan. Pou m achte tabak pou met nan. Men machè retire de dlo nan lestomak mwen. Konsa. Poukisa kòb sa? Si m pran kòb sa nan men w, m pap ka fè, m pa ka fè, m pa ka fè w sa m ap fè w la. Kisa l ye la? Non, mwen menm, non. Si m pran kòb la nan men w. Diskisyon an fini, granmoun. Sa zen nou te gen an, li fini. Fò w ta ban m plis. Fò m ta ba w plis? E 2 ou 300 dola pou ta ban mwen. Pase, non, gen bagay. Non, mèt la. Mèsi wi. Ebyen mwen m pa gen anyen m ap. An men vini non. Vini ki bò? Ban m di w. Kòmsi ti 2, ti 200, ti 300, 1500 goud sa w ban mwen an sa. M ap ba w rès, m ap ba w kòb. Toujou konnen m gen kòb. M ap ba w kòb paske m kite bous mwen lakay sa avèk sa sèlman. M pa t konn si m t ap kontre avè w. Ki kòb w ap ban m toujou? Pou ki sa kòb? Ann ale, ann ale pè, ann nou pale. Ann pale granmoun. Atansyon. Ban m di w. Sa m di avèk Lovely sa sou lage a, lè m te sou plas la ansanm avèk ou, m te wè w te prèt. M wè Lovely yon fason ke m pa konprann. Kisa, kisa. Kote? Sa, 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 sa di m la? Ah, granmoun. Lovely. Lovely, Lovely. Oh! Frè m ki zanmi m nan. Pa ban m do, ban m fas ou pou nou pale granmoun. Non, pa manyen m konsa, mwen m pa mal pou transfòme, si w ap manyen m konsa m ap transfòme. Non, ou pa touche m, pa touche m. E ke m ap pale avè w, ou pa gen pou touche m, w ap fè m transfòme. Bon, Lovely li menm, se 5 dola li t ap ban mwen pou m te achte yon bagay pou m te fè yon rale. Granmoun, pa ban m manti non. Non, m pa ka ba w manti, ti kòb sa pa ka fè m depale tou, men sa pa ka. Gad gwosè kòb m ba w. E m ap ba w plis toujou. W ap ban m plis toujou? Wi, m ap ba w plis toujou. Lovely di m y ap koze avè Tiza. Tiza? Wi, y ap koze avè Tiza. Ou kwè sa w di a? Devan Jezi, y ap koze avè Tiza, men Tiza pa renmen l. A Tiza l ap koze granmoun. Wi. Ou si? Ou p ap ban m manti? Non, m p ap ba w manti. Monchè, m pa gen twòp pale anpil m ap fè avè w. Enben kanpe non pou nou pale, nou ko fin pale. Lovely ap koze avè Ti Laza. Ti patnè ki renmen avèk Malaïka. Oh! Se avè l y ap koze. Aprè sa, Lovely pa konn anyen ankò. Se sa k fè m te wè l te an tchoutchout konsa. M konn 4 pòch kòb menm. 4 pòch kòb? Maten nou fè yon diskisyon. M kite l al jwenn nèg sekirite l yo. Diskisyon pou kisa la? Kòmsi ou toujou nan penda toujou menm? Granmoun, pa di m sa. Non, men ou ka toujou nan penda toujou, ou nan diskisyon. Granmoun, m renmen 4 pòch kòb wi. Ou renmen 4 pòch kòb? Wi. Ou menm Tchèdou renmen 4 pòch kòb. Ou santi ou renmen 4 pòch kòb a tout kè w Tchèdou. Ou pa wè m renmen 4 pòch kòb? Mwen, mwen, 4 pòch kòb gen kòb. Ou ka renmen l vre. Granmoun, m poko fin pale. Gade m, si w wè w pèsiste ap anmède m la, m ka fout yon sapo. Epi w pa fin pale ansanm avèk mwen, ou pa fin ban m zen an. M pa di w se avèk lòt ti gason an l ap koze, Tiza, li pa gen. Lovely se bon zanmi Malaïka, li plis zanmi Malaïka pase m wi. Li pa zanmi w tou? Li zanmi m tou. Enben antouka veye zo avè l. Sa w vle di? Veye zo, veye zo avè l. Pa konn anyen mwen, m pa konn anyen. M pa konn anyen. Kèt mesye wè granmoun nan pa pale ban mwen, l ap pale ban mwen wi. L ap pale ban mwen. Lè m kwaze avè l ankò m ap ba l 2000 goud m fè l pale ban mwen. L ap pale ban mwen.